si l wè li kite Airbnb epi li pa ale nan vwayaj la, se kòmsi l ap pèdi kòb la tou. Epi li ale. Mwen gen voice kote li di bebe Peter di m moun yo pral pase pran m, se 3 moun ki pase pran l. Li te gentan fin dòmi, yo leve l nan dòmi, epi li ale. Yo ale. Men lè l monte bato a, li pale avè w? Sou bato a, pandan l sou bato a? Wè, a 6 è, nou ap pale, nou ap pale 6 è, epi m vin pèdi koneksyon avè l. A 6 è, epi a 10 è, li ekri m. Paske tout pandan sa. Se sa m pa ka konprann nan. Se paske pa bliye, off the record m poze w kesyon sa a. Èske tèks ou resevwa sou telefòn ou an, se konsa Mechanste konn ekri w? Se langaj nan tèks li. Paske si ou pèdi kontak, mwen, ou vrèman kontak la pèdi a 6 è 34 AM. Ok, kounye a, 10 è di maten, an nou di... 10 è 34. 10 è 34, se dènye fwa ou tèks avè l. Kèlke zè pli ta, yo, gon bagay ki flou la. Wè. Okontrè, mwen menm tou m te sezi paske mwen, nòmalman, m toujou ap ekri l malgre m konnen l pèdi sinyal, m toujou ap ekri l, m ap voye priyè pou li, m ap ekri l. Epi, lè m ekri l, epi m wè l di m bebe, 10 è 34. Epi m di, oh, kòman w fè gen sinyal? Li di, ah, m wè y ap kouri la wi, m pa konnen si se tou la y ap fè ansanm avè m, paske m te eksplike l sa, m te di dèfwa yo konn fè tou lanmè ansanm avè w, swa yo lage w nan lanmè, oubyen menm yo menm ankò, yo rele imigrasyon vin pran w. Wè. Non, ou petèt ka gen yon verite, sa w di a se yon verite. Mwen viv li, Rigolo. Wi, wi, men lè w di l sa pandan l sou dlo a, ou. Men, m pa, nòmalman mwen menm avèk Mechanste nou vrèman, m pa ka kache l anyen. Poukisa m oblije ap ba l manti? Pa gen mansonj nan mitan nou. Pa gen. Non, se pa manti, men se lè w, kòmsi w ajite pè an lakay li. Paske oubyen w lage l nan lanmè, oubyen w rele. Men se sa, li te gentan konn sa depi avan, m te di l sa. Mwen eksplike l sa. E lè Mechanste pale sa ansanm avè m, m pa janm bliye ke m rele manman l nan telefòn. Mwen di, manmi, pa kite Jonathan, an nou pa kite Jonathan, paske bagay sa son swisid li ye, mwen viv li. Donk, mwen rele yon bon zanmi Mechanste tou, ke m pa bezwen site non l. Mwen pale sa ansanm avèk pwòch Mechanste, mwen di non. Donk, malerezman, epi sa pase konsa. Sa pase konsa, jiska prezan nou pa gen nouvèl. Ok. Men, ou konnen, gen de enfòmasyon ki te konn ap vini nan premye jou yo, kote y ap di pa gen moun kay Mechanste ki konnen, mennaj Mechanste pa t konn vwayaj lan. E m kwè w gad dokimantè m te fè a, m te di, m te demanti sa fòmèlman. Paske mwen menm m te okouran ke pwòch Mechanste konnen. E si byen ke gen de pwòch ke m pa bezwen site non yo ki te di Mechanste wi ou mèt ale. Nou pa bezwen site non pou, paske sa se yon ka ki vrèman tris. Donk, di Mechanste l mèt ale epi li rive devan danje a, l ale kanmenm. Donk, èske jodi an la se sèlman Mechanste ki koupab? Non. Nan sa k pase a? Pou mwen menm non. M panse Peter koupab. M panse lòt moun ki te di Mechanste wi, ale yo koupab tou. E Mechanste tou li menm tou li koupab. Paske mwen menm m te di l non, li konnen ki risk. E le 3, li voye, li fè on imaj ban mwen. Kisa li ekri nan imaj lan? Li nan telefòn mwen, m ka verifye. Yeah, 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 ou ka verifye, yeah. Li voye yon imaj pou ou ki gen rapò avèk vwayaj la oubyen avèk... Yeah, avèk vwayaj la, kote ke... Ok, li di, pi gwo risk ou ka pran, se lè w pè riske. Waw! Yeah, li voye l nan 3 jiyè. Pi gwo risk ke ou ka pran, se lè w pè riske. Bon, pa bliye tou, se yon atis, se yon rapè, se yon moun ki gen yon vag flo. Y ap ponn de tanzantan. Donk, li ka toujou lage sa. Ok. Men, kilè ou pral jwenn nouvèl la? Kòmsi ki di ke yo pa wè Mechanste? Èske se menm jou 4 lan ou kòmanse sispèk paske ou pa gen nouvèl li, oubyen se vini yon moun pral vin di sa sou rezo a, oubyen yo rele w dirèkteman pou di w ke Mechanste. Non, se mwen menm ki t al chèche Mechanste. Mwen te an kominikasyon ansanm avèk yon mesye ki rele Lubin, ke Mechanste te voye nimewo telefòn li pou mwen. Marc Lubin? Yeah. Lubin. Non, non, pa Marc Lubin. Non, Marc Lubin se kaptenn bato. Wè, wè, se kaptenn bato, wè, wè, wè. Men gon lòt ki rele Lubin. Ok. Lè m rele l, li di m tann li nan 4, epi vrèman vre, mwen, paske m pa t lakay mwen. Mwen te nan yon lòt state, m t al travay. Epi mwen tounen pou sa menm. Ki kote yo te di w l ap rive? Fort Lauderdale, Miami oubyen West Palm Beach? Nòmalman, yo pa t janm di m sa. Se pandan bagay lan vin pase a, nan pale ansanm avèk plizyè paran lòt moun ki nan bato a, m vin konnen se te Fort Pierce. Ok, Fort Pierce, ok. Yeah. Men mwen menm, mwen te West Palm. Mwen te West Palm e ke lè m pale ansanm avèk Lubin, li rele m, li di m li pa lwen ansanm avè m, kote a 2 zè de tan ansanm avè m. Nan 4, lè m rete m ap tann, m ap tann, m ap tann, m ap tann. M ap apante tout kote, tout kote nèt. M pa janm ka jwenn nouvèl. M ap rele, m ap rele moun. M ap rele Willy, ke se li menm yo te fè Mechanste konprann ki ap fè vwayaj lan, tandiske se te manti. M ap rele Willy, se youn nan moun ki asosye nan vwayaj lan, ki ap travay de konsè ansanm avèk Ali, ki toujou ap di m tann, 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 fòk yo fè standby, paske dlo a plen gadkot sou li, blablabla, etsetera. Nan 4, nan menm, nan 4 lan, lè m wè li fè nwa sou mwen, m ap tann Mechanste m pa ka jwenn li. Lè sa, m santi tout mwen menm ale. Lè sa, kisa m di? M di Mechanste mouri. Se sa m di. Paske m ap tann li e m konnen ki Bahamas ansanm avèk Miami, pa anpil tan. Pa anpil tan, m ka di se 2, 2, nan bato, 2 zè de tan. Swivan jan kous lan ye, gen de kote ou soti nan Bahamas, Miami e 15 minit, wi. Wi, men kòm yo menm y ap fè yon bagay ki ilegal, yo oblije ap siveye, egzakteman. E Abaco, yo gon bann, epi swivan jan ou pral kouri sou lanmè a, li pral 2 zè tan, 2 zè tan 30 minit. Wi. Yo te di m se 7 è de tan a 8 è de tan. Lè m gade m wè tan sa pa janm respekte. Epi m ap fè apèl, gen de fwa. Kòman 7 è tan a 8 è tan? Wi, y ap pran sou dlo a. Non men pa gen, li pa tout tan sa. Èske se paske li ilegal la? Wi, se paske li ilegal, paske fòk yo pran pòz, y ap peche, y ap bagay, y ap mennen kò yo sou dlo a. Wi, ya. Epi, lè m wè li fè nwa sou mwen, m pa janm jwenn Mechanste. Epi m kòmanse kriye, rele anmwey. Lè sa m dòmi nan lari. Epi, nan demen maten, 7 è di maten, Lubin rele m nan telefòn. Li di m, m ap rekipere moun pa m nan, nan 2 zè de tan. L ap rele m nan 2 zè de tan. M di, ban m di w, paske avan Lubin rele m, gen moun ki vin pale ansanm avè m, yo di m pa kriye paske jan de vwayaj sa yo, dèfwa moun yo konn rete sou zile, yo ap fè standby, epi moun nan gen dwa, bato an gen dwa pa koule, bagay sa yo. Epi pou m tounen kote m te ye an, nan demen maten, Lubin rele m a 7 è di maten. Li di m ke m ap rekipere moun nan, moun pa m nan, nan 2 zè de tan. Li mande m kote m ye, m di m West Palm. Li di kote w ye a pa lwen ansanm avè m. Li di nan 2 zè de tan, w ap rive jwenn mwen nan 2 zè de tan. M di ebyen si 2 zè de tan, distans pou m woule, tan ap gentan pase, ban m vin jwenn ou kote w ye a. Li di m non, m mèt rete kote m ye an. M di mwen pa nan Airbnb, m pa desann ka moun. Ki kote Lubin sa ye? Jiskaprezan, m pa konnen. Paske l pa menm pran apèl mwen ankò. Men m gen nimewo telefòn li. Epi lè mwen di l konsa, mwen pa nan Airbnb, ni m pa nan otèl, se nan lari m dòmi, li di m, li tèlman rasire m, li di m pa bezwen pran Airbnb, m pa bezwen pran otèl, jis peye yon kote ke m ka benyen, ke m jis ka manje, paske l ap jwenn mwen nan 2 zè de tan. Depi lò, m pa janm tande Lubin. Lè m vin tande l, m vin tande l nan 8 jiyè, m rele l sou yon lòt nimewo, paske m gen 2 telefòn. Li di m, li di m, menm li menm tou li gen yon moun nan bato a. Li pa konn sa k pase a. Pou mwen menm sa s on pawòl. Sa s on pawòl, jiska dat m pa janm tande l. E ta sanble li menm pa gen, li pa itilize nimewo sa ankò, paske lè m rele l, lè m fè lòt moun rele l, telefòn nan pa menm sone. Donk se sa. Ou menm a Mechanste, kijan n te rankontre? Byen pa bliye ke ou menm se Babouchi, mennaj ofisyèl Mechanste? Wè, mennaj ofisyèl. Ok. M rankontre Mechanste an 2016. M rankontre Mechanste 2016. Se te mennaj mwen, ex mwen alò, ki te fè Mechanste vin jwe Miragwàn. Epi m pa janm bliye, li ban m nimewo l nan yon ti papye. Epi m bay mennaj mwen ti papye an. Apre sa, m vin pa pale ansanm avè l, m vin pa konn moun sa. Lè m monte Pòtoprens, ansanm avèk ex mwen an, ex mwen an t ap ban m dezòd. Epi 2017, pandan m al ka on zanmi m, se lè sa m ap rankontre Mechanste. Nan moman èks mwen an t ap fè m soufri, se nan moman sa Mechanste vin nan lavi m. Men sa pa t kòmanse yon relasyon ki te tou serye. Se te jis flirt, si m ka di sa. Yeah, yeah. Epi nou vin stop sa 2018, m vin separe ansanm avèk èks mwen an. M vin stop sa 2018 ansanm avèk Jonathan. M vin rankontre avèk Jonathan an 2021 ankò. Se lè sa, 2021, 2022, se lè sa nou pral defini yon bagay serye.